Ernso te gen sèlman 12 an lè li fè vwèl pou peyi San Chapo. Tankou anpil lòt timoun nan Bèdoranj, li te fè malnitrisyon. Akòz li te fè plis pase 3 semèn san manje, kò l te vin twò fèb pou goumen ak maladi a. Se ak anpil lapenn, fanmi ak zanmi l ap rann li yon dènye omaj. Chans pou moun yo ki plante nan kè yo. Konsa, y a santi yo pa sèl nan soufrans la, y a santi tout frè yo ki akonpaye yo nan lapenn yo jodi an. An nou sonje pawòl Jezi te di nou, Vini jwenn mwen nou tout ki bouke. Yo ban manje li, m pa ba li, paske fyèv la pran li, m al lopital avè l, yo ban m medikaman, m ba li. Kounye a l swiv medikaman, m ba l, yo te ban m medikaman dyare a ki te twòp pou li a, dyare a vin koupe, m wè l ap manje. Men se pandan l ap manje m rele papa Pòtoprens, menm papa vini, manje a vin, li vin pa pran manje ankò, li vin pèd pawòl, li tou mouri. Joël ak mari li gen anpil difikilte pou rive bay lòt 7 timoun ki rete yo manje apre yo fin pèdi tout jaden yo nan siklòn ki sot pase yo. Nan Bèdoranj, peyizan yo plante kawòt, mayi, chou ak pwa. Yo pèdi tout rekòt yo, menm wout yo pa genyen. Sa k pi rèd la, pa genyen sant sante nan zòn nan e pa gen mwayen kominikasyon. Se yon ajan sante zòn nan ki dekouvri an premye soufrans timoun yo. Nou gentan gen 28 timoun ki mouri deja e nou gen plizyè ki ospitalize e a Terre des Hommes nan sid, se medsen Terre des Hommes yo ki t ale avèk yo. Nou genyen lòt tou ki ospitalize Pòtoprens sou responsablite medsen Terre des Hommes yo, e nou genyen 10 ki pati yè swa ki ale ospitalize nan lopital Sen Michèl. Se te timoun ki malnitri egi sevè, ki fè malnitrisyon grav, e pou sivi yo, yo jije ke yo te dwe voye yo nan lopital Sen Michèl. Se epidemi sa a n ap swiv li, se sa fè swit a ouragan yo ki vini alò ke popilasyon an t ap viv nan sitiyasyon ki deja ase, sa nou di, prekè, men sètadi sa yo te genyen pou yo te viv lan pa te deja pa t sifi, yo te deja ap mal viv, donk aprè siklòn nan, sa vin mete popilasyon an nan plis difikilte. Pou bay yon repons rapid, òganizasyon Medsen San Fwontyè, MSF, mete pou yon ti bout tan yon klinik mobil nan zòn nan kote 200 ak 300 fanmi vin chache laswenyay chak jou. C'est un enfant absolument malnutri, très petit, très petit pour l'âge, il a 7 ans, il pèse à peine 14 kilos, tu vois. Bien que, et d'après nous, selon les critères que nous utilisons, il ne paraît pas un enfant malnutri, mais son poids et son état, son caractère physique nous montre qu'il est un enfant malnutri, tu vois. Et les conditions d'hygiène sont très mal, imaginez-vous la tête de l'enfant. Ekip medikal la genyen 2 doktè ak 4 enfimyè k ap pran swen timoun malad yo. Selon yo, sou chak 2 timoun, gen yonn ki ap soufri malnitrisyon. Genyen 316 timoun ki deja sou tretman. C'est un aliment thérapeutique à base de pâte d'arachide qui est enrichie et donc qu'on peut donner aux enfants malnourris. Ici, c'est le cas de malnourris sévères. Il y a deux types de malnutrition sévère. Il y a les cas que nous appelons les kwashiorkor, donc l'enfant qui présente beaucoup d'œdème. Donc ça veut dire que celui-là a un déficit en protéines. Donc, et pour voir ce cas, vous allez voir que l'enfant a beaucoup d'œdèmes. Les œdèmes commencent au niveau des pieds. Demen pa parèt twò bèl pou peyizan yo. Pou rekòmanse pwodiksyon yo, plantè yo ap bezwen kòb pou achte semans epi tan pou plant yo pouse. Antretan, fòk yo viv menm si resous yo pa anpil. Sa te konn donnen, li te kapab monte byen wo, li te kapab bay menm yon 100 grenn. Kounye a li, daprè siklòn nan, li oblije bay sèlman sa. San rekòt, tout popilasyon an an danje, espesyalman timoun yo. Gen adilt ki touche tou, men timoun nan, de pa konstitisyon li, li pi vilnerab toujou. E se tou kòm si w t ap pran yon fi ki ansent, k ap pote timoun, k ap pote timoun, ebyen li vilnerab tou. gade, gade mwen, fè mwen repoze. Nan menm jou antèman Enso, y ap antere yon lòt timoun ki mouri ak malnitrisyon nan Bèdoranj. Pou zanmi l yo, lit pou siviv ap kontinye toujou.